Kòman ye? Towo a leve, papa, towo a leve. Adje, adje, adje. Towo a leve. Ou wè m t ap kraze yon dòmi la wi. Wi. Aprè sa, w ap rezoud tout dèy? M ap rezoud. Se sa m konnen. Se sa m konnen fanm vanyan. Alè m bay fanm konn bay yon ti kat. Se sa m konnen fanm vanyan. M konnen w ap dòmi, lè w leve fò w gentan trape yon bagay pou mwen. Atche! Men mezanmi. M pa bezwen vin chita dèyè dife a. Gade m boule. Non, ou konnen se konsa pou nou viv nan fwaye, wi. E di konsa gen anpil mwen, anpil vwazinaj mwen k ap antre nan kozan m la, m pa dakò sa. Ou konn se konsa nou viv nan fwaye, w ap travay epi m ap ede w. Wi, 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 wi. M ap ede w. Sitou, sitou sa w fè a. Fò m ede w ladan. Manje. Manje, mezanmi, madanm manje. Manje. Ay. Apre sa, ou poko kòmanse pile bagay yo? M poko. Nan m mete yo a pile yo. W ap mete yo? Enben ok, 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 se madanm mwen. Men, m gentan santi manje a wè li dou, madanm mwen. M gentan santi manje a wè li dou. L ap dou. Epi, chans pou mwen, mwen ta gon fanm ki pa manje anpil. Ou te byen manke m, towo sa, ou te byen manke m. Ou gentan pile plis mwen. Vye granmoun nan pa menm bon. Ah, madanm mwen, konn, fò m met dou. Sa genyen? Kòm m sot ap dòmi la m tande vwazin nan sot vin kote w li di konsa, m potko kòmsi te nan rèv la, tèlman m pwisan, nan rèv la m santi sa. Wi, vwazin Ou pa sot gon vwazin ki vin kote w? Wi, li sot vin la wi. Li sot di pou l manje la wi. Ou wè pran? Ou pa ka kite chans sa yo ale. M t ap fin fè sa mesye. Non madanm mwen. M ap rezoud sa pou ou mèt ale e tcheke vwazin nan. M mèt ale? Wi ou mèt ale m ap tann ou. Wi men se marye m gen youn. M ap fin fè ke nonm nan avan. Konyu, konyu. M di w konsa e tcheke m pa menm ke nan vwazin nan gentan prè. Ok, ok, ou pa bezwen fè bri anwo m, ou pa bezwen fè bri anwo m papa. Ban mwen chèche. Moun menm. Pale avè moun nan nèg ki pa ka konprann menm. Kounya la moun nan fon ti manje bay, kounya wè kite ale. Mezanmi. Madanm mwen toujou pran swen m, hein. Li toujou ap fè ti manje pou mwen menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! E de chantè pale. Oh, mesye marye? Mesye marye? Mesye marye? Mesye marye fò. Sa gen mesye marye? Madanm Maya. Sa gen? Ou jete manje a wi. M gentan santi sa paske madanm Maya ou gentan konnen. Ou konnen madanm Maya ou konnen sa hein. Ou konnen sa, ou konnen m konekte ak manje a depi w tonbe, depi w pou manje m ap manje ladan manje a tonbe, m ap tou mouri. Ou konn sa deja. Lè w fè m ap mouri la, w fè m ap mouri la. Ki jan sa mesye marye? Ah, ah madanm marye, ah. Sa vle di mesye marye la, w ap wè mouri la mesye marye. Ah madanm marye, kòman m ba mouri a? Bon manje a tonbe madanm marye, kòman m ba mouri? Bon men m ap fè w manje la mesye marye, ou sa vle di w ap mouri? Sa vle di w ap mouri? Non pou le moman la m poko ap mouri bon gen manje kap fèt lèm fin manje map mouri.